Hello guys, e jan nou konnen deja, nou sou Erol Micro Show, e jan ke mwen toujou di nou, e ribrik mwen sou paj sa se mache vizite tout ougan ki genyen. Men jodi a la nou vin vizite yon bòkò e nou wè nou gentan rive nan enstalasyon kay ougan e nou pral fwape e pou nou eseye wè si nou te ka fè yon ti pale avèl. Wi, sa k ap fèt la bon bagay. E gon ougan la nou ta renmen fè yon ti pale avè l. Ah, pase, pase. Men bòs la. Ki bò? Men li la. Ah, wi, sa k ap fèt gran frè? E ou sou Erol Micro Show, gon kamera la. E kòm misyon pa nou se pale avèk tout ougan yo, pou nou ka konnen fòs yo, kisa yo ka fè. E non pa w se kòman, èske ou ka prezante w pou moun yo k ap gade la? Oh, non pa m se René. René. E fòk nou di w tou René, videyo sa li pral moute sou rezo a, sa vle di ti pale sa n ap fè la li pa prive. Oh, kòman w di? Nou pral moute sa sou rezo a, pale sa m ap fè avè w la li pa prive, tout moun pral wè l. Oh, enben pa gen pwoblèm non. Enben pa gen pwoblèm. E bon, m pa konnen èske ou an mezi pou montre nou lakou a, pou nou ka konnen fòs ou. Nou vin la, nou vin fè yon tcheke, nou vin wè kòman m te ka. Wi, n ap mache pale avèk tout ougan ki genyen nèt. Oh, bon. Kòm m pa ta mezi, men kòm nou deja anndan kanmenm, fò m resevwa nou. Enben pa gen pwoblèm. Ah, pa gen pwoblèm. Wi. Bon, e sa se lakou a kote w travay. Wè, sa se lakou. Bon, e pandan n ap antre nan lakou a, e sa li menm? Paske m pa konn abitye wè yo nan lòt lakou. Sa, frè m, sa se bawon. Sa se bawon nou genyen nou travay nan lakou a. Bon, m pa konn si w ka montre bawon an pou moun yo konn. Bon, nou ka gade, nou ka gade. Depi nou anndan la, bon. Ou di sa se bawon? Ou wè sa se bawon. Se la, m pa bezwen al nan simityè. E èske gen moun ki antere la? Bon, nou gon espri la kanmenm. Ou konprann? Nou gon espri la. Ah, sa vle di. Lè nou pa bezwen al nan simityè, nou tou fè, nou entèpele bawon la, la nou fè tout afè nou la. Ah, gen travay ki ka tou fèt la, paske pafwa m konn tande yo gen yo di non, fò m al nan simityè pou m al sesi, m al sela, men mwen bò kote pa w pa gen sa. Gen anpil ki konn al nan simityè, men nou pa bezwen deplase pou n al nan simityè. Ou konprann? Paske la, a bawon sa la, nou prè pou n fè tout travay. Tout travay, tout travay. E anfas la la, li menm? Bon, la se, la nou jete dlo, nou rele ginen nou la, avan nou antre anndan kay la, se la pou nou kòmanse. Enben, e chemen sa k trase atè a, sa e ou menm ki fè l oubyen gen pwofesyonèl pou sa? Bon, se yon moun m fè fè l pou mwen. Ou konprann? Se yon moun m fè fè li, m deplase moun nan m vini m fè fè l, paske vèvè lè w ap fè vèvè, fò w konn pou ki rezon w fè l, fò w konn nan ki kondisyon w ap fè vèvè a pou l pa fèt pou granmèsi. Ou konprann? Sa se yon vèvè ki trase la, men li pou yon rezon l trase. Ebyen ok, men kòman sa ye, ou gen badji isit, Ayiti, tout kote oubyen kòman sa ye menm, kote ou travay, kote santral la ye an reyalite? Bon, Ayiti, mwen gen gwo badji Ayiti. Mwen travay. M pa konn si w tande yon kote y ap pale de Mayisad, yon kote y ap rele Fon Pikan Mayisad nan wout pòpral Sen Michèl. Wi, mwen tande Mayisad. Mwen gen yon gran tonton m ki vrèman popilè ki rele Oriles. Oriles se tonton m, frè papa m. Gran houngan nan bare a. Bon, aprè misye te fin mouri, yo te chwazi mwen, m oblije kanpe pou m ranplase travay misye konn ap fè yo, mwen menm pou m fè yo. Espri yo k chwazi w? Wè, menm espri ki te konn nan tèt misye yo, se yo menm gen la, m ap travay la. Ki fè m la jodi an, se paske mwen gen yon seri de kliyan deyò Etazini, lòt kote, m gen kliyan tout kote. Gon pòsyon ki bezwen mwen, yo pa ka antre ann Ayiti. Koulye a, m te di yo m ap fè yon fason m antre Sendomeng. Bon, depi moman m antre la, plizyè kòmanse antre la. Ou konprann? Plizyè kòmanse antre, y ap antre toujou. Bon, m pa enterese yo desann Ayiti a, yo menm, yo wè l pi fasil pou mwen m te ka antre isit, yo ede mwen, m antre la, epi m ap ba yo sèvis la. Ah, sa vle di isit pi fasil pou yo vini pou yo, isit pi fasil pou yo, ou konprann? Pa rapò ensekirite a, isit pi fasil, koulye a la m oblije isit la, m ap resevwa yo. Bon, m pa konn si w ka fin montre nou rès lakou a. Bon, m ap antre avè nou anndan, men gen kote m p ap ka antre avè nou, paske anndan an vrèman okipe. Ah, non, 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 pa gen pwoblèm. Ann antre. Bon, e si, bon, premye konsta nou fè atè a la, m pa konn si w fè l tou. Nou wè depi deyò a gon vèvè ki kòmanse ak yon koulèv e rive jis anndan. Wè, sa se yon kondisyon, se yon règleman li ye. Ou konprann? Fè atansyon pou n pa pile l sèlman. Sa se chanm, sa se chanm prensipal kote m travay. Se la w fè leson pou moun. Se la m fè leson e la m resevwa tout moun nan chanm prensipal sa. Mwen genyen lòt chanm nan, m ap pral pase avè nou. Bon, m pa konnen vrèman, men fò m ta pase avè l anlè a. Pou n al kontwole l, paske nou deja la deja. Wi, pa gen pwoblèm, nou pral gade. Pase avè l. Chanm sa a, m fè leson, m genyen diferans lwa mwen rele isi. Ah, ok, ok. M gen diferans lwa mwen rele la. Koulye a la menm, si yon moun ta bezwen ginen, m ap antre avè w nan chanm blan la, men mwen genyen yon dyab ki vrèman danje. Pafwa m konn pa menm ka rele l la menm, se lè minwi m oblije tann pou mwen rele l la. M tann ak fèmen baryè a m oblije koupe a, m fè yo met machin yo deyò pou mwen epi m kapab rele l nan lakou a paske pafwa l konn vini, kay la vle yo kraze avè l. Ah ok ok. Frè m, kote w wè m ye la, kòm ou vin jodi a, e premye fwa ou wè m, premye fwa ou rekonèt m. Moun sa w wè k nan lakou a la e moun ki vin sou sa, k ap tann travay. Ok. M pa t la, m apèn parèt, se sa k fè w wè m fèk vin la. M pral travay pou yo. M pa konn si n ap pran anpil tan. Non, nou pral gade lakou a paske nòmalman se pou sa nou la. Si w gen lòt kote, lòt chanm w ap montre nou nan lakou a ankò, n ap fin pran lakou a dabò. Dakò, dakò, dakò. Pa gen pwoblèm non. Bon, men gen chanm sa, sa se chanm blan. Chanm sa se chanm blan. Sa se, m gen jou m pou m fè sèvis ladan l. Sa se lwa blan k ladan l la. Ok. Ou konprann? M gen jou m pou m fè sèvis, gen moun ki bezwen vin adrese ginen, ki bezwen regle afè ginen yo. Tout sa yo bezwen la, se isi a m ka ede yo a sa. Enben, kibò dyab achte a ye la li menm? Bon, e lòt bò a m genyen. Se lòt bò a m genyen nan chanm sa. Bon, m genyen nan chennen la anba, anba sa. Anba la m genyen nan chennen. Bon, kanmenm fò m ta montre nou li paske nou gentan la. Non, m pa, si w vle entèpele l, nou p ap gen pwoblèm. Sa m ta fè la. Talè, talè. Talè. Ok, ok. Nou mèt pase. Ki bò, nou mèt pase dèyè la? Wè, nou mèt avanse. Mwen gon travay la, wi, frè. Mwen gon travay la, m pa konn si w ka wè li. Sa se ou pou di m si m ka montre w. Non, pa gen pwoblèm. Kòm mwen fè nwa. Nou pa gen, nou pa gen. Limen flach la. Nou pa gen limyè. Nou pa gen pwoblèm, l ap, n ap wè. Ok. Travay sa. Son travay m gen la. Ou ka dekouvri l pou nou wè? Bon. Travay sa se mèt li ki otorize. Kisa k fè w konnen li la toujou? Se paske yo poko ban m lè pou m bay li. Ok. Ou konprann? Travay sa son travay ki gentan fin egzekite deja kòmsi se lè k ap konte la pou mèt li vin resevwa l. Men se granmoun nan ki pou ba w lè pou bay li. Se granmoun nan k ap ban m lè pou m resevwa l. Mèt li la. Mèt li deyò a. Ok, ok. Men tout tan lè a poko rive, lè yo te di m pou m remèt li a, lè a poko rive, m poko ka bay li paske m pa vle vin echèk ni pou mwen menm, ni pou moun nan k ap pral resevwa kondisyon. Ou konprann? Men tout menm, kòm nou gentan la, nou ka wè. Eskize wi. Non, pa gen pwoblèm. Men. Wè li, ou ka gade l trè byen si nou vle. Nou wè l. Paske mèt travay la, se li ki ka met men ladan l. Pita la, m kwè l ap jere ti mesye yo tou. Epi m pa konn si w ap pase, petèt si w te pase nan sa ki rete la, ou ta jwenn yon kraze, ou pa konprann? Wi, wi, m konprann. Pita la, nan gelis la, la, m gen pou m fè yon devosyon la, epi m ap remèt. Enben, ok. Bon, ou te di ou t ap entèpele dyab la pou nou. Non, nou p ap ka wè bagay konsa oubyen li pa bon pou nou? Non, li pa bon, li pa bon, paske m gen lè pou m rete. Ah, ok, pa gen pwoblèm. M gen lè pou m rete, paske m fèk parèt la, m pral kòmanse. E m gen de moun deyò a, fò m travay pou yo avan. Apre sa, dyab la pou m entèpele l prensipalman, se lè l pral remèt. Ok, ok. Remèt travay sa, ou konprann? Ok, se byen. Lè m pral remèt travay la, m ap rele l. Koulye a la, l ap monte la, l ap remèt travay la, epi nou p ap gen pwoblèm. Si w la tou, ou ka tou pwofite wè, men si w pa la, se yon pwochèn okazyon. Ok, si toutfwa w ap kite yon dènye mo pou tout moun ki pral gade videyo sa, se kisa l t ap ye? Bon, e dènye mo a, kisa l ye? Kliyan m yo gentan konnen m la deja. Paske kliyan m gen Etazini, Kanada, Lafrans, m gen yon pakèt kliyan deyò, yo gentan. Non, m ap pale de moun k ap plenyen sou rezo a, di yo pa jwenn bon travay, ki mo w ap kite pou moun sa yo? Bon, e bon, si yo pa jwenn bon travay, yo ka kontakte m nan nimewo m pral kite a. M pa gen de ni twa nimewo, se yon sèl nimewo. Konprann? M gen youn Ayiti, bon, m kite telefòn sa Ayiti nan men dam nan k ap resevwa yon seri de moun ki Ayiti. Men sa a se yon sèl nimewo a m gen isi a. Si yon moun vin bò isi a la, lakay Gangan Rene, la, la, la. Isi a la. Ou pa jwenn sa w bezwen an, ou mèt pran levanjil gason. Ou te mèt antre nan yon legliz, si nou rele yon pè, fè l lapriyè pou ou, sèl la ou ka delivre. Paske bò isi a la, travay m konnen m ap fè la, pou tan m gen bò isi a la, n ap bay sèvis, n ap voye travay ale, n ap resevwa travay, gen moun ki deyò ki pa ka vini. A sèl nimewo telefòn nan, tout pwoblèm rezoud. Ou konprann? Tout pwoblèm, kèlkeswa sa moun nan bezwen an, kèlkeswa sa l bezwen an. Li pa ka vini, li kontakte m la, m ap ba l sèvis li mande a. Ou konprann? Sèlman, mande m yon bagay pou m byen konnen sa w mande m nan, poutèt m pa tèlman bon nan espanyòl, ou konprann? Paske m prèske pa moun isit. Men, depi se kreyòl ou pale avè m, poze m kesyon, m ap reponn ou jan w poze m li an, p ap gen pyès pwoblèm. Paske nou la pou n bay sèvis. Lajounen kou lanwit. M pa gen de nimewo, se yon sèl nimewo. Ou rele m lajounen, w ap jwenn mwen. Ou rele nanwit, w ap jwenn mwen. A minwi, a lè l ye a, ou ka sone telefòn mwen, paske gen moun, vrèman, kliyan m gen deyò yo. Y ap travay, yo pa gen tan. M otorize yo pou yo rele m a nenpòt lè pou yo menm yo gen tan, paske mwen menm m gen tan. Menm lè m ap travay pou w la, depi m wè se yon moun ki rele m ki te deja gen kondisyon avè mwen, m ap eskize yon ti tan pou m soti deyò a m al pale avè l. Paske se kliyan m li ye, lè fini nou te gentan gen yon randevou, m pa ka kite randevou la tonbe. Se byen. Se konsa. Enben, antouka, mèsi paske w te aksepte nou nan lakou a, paske nou pa ka fè videyo sa twò long. Ebyen, pa gen pwoblèm non frè pa m. Pa gen pwoblèm, kòm nou pase wè mwen, m byen kontan. Kòm m pa konnen si n ap bwè wonm, kisa nou n ap bwè la, m ta fè de bouche yonn pou nou, men kanmenm, nou ban m yon vizit, kò di moun Ayiti, yon vizit doktè. Paske m pa t atann a sa, m pa t panse si nou t ap vin la. Ou konprann? Men kòm nou vini, pli ta la, pral gen yon distribisyon k ap fèt. Ou konprann? Paske granmoun nan gen pou l remèt travay sa m te di nou, ap gen yon ti kraze monnen atè a la. Si w pase talè la, m kwè w ap jwenn yon bagay kanmenm, menm se pou bwè. Men pa gen pwoblèm, anpil respè frè m. Pou bwè sèlvès ou, sa l ye a. Sa l ye a, n ap òganize, tande. Dakò, respè.